Konsèy pou anpil Ayisyen k ap sòti Brezil, k ap sòti Chili, ki vle antre Etazini. Konsèy m gen pou nou ti mesye, pran san nou. M pral rakonte nou poukisa. Paske m konnen anpil jèn Ayisyen ki sòti Chili a pye, ki sòti Brezil a pye, ki antre isit o Meksik. Lefètke ou sòti Chili a pye, ou sòti Brezil a pye, rive ou rive o Meksik, pou ilegal. Ebyen, premye sa pou n met nan tèt nou, e chache jwenn rezidans Meksik lan anvan n antre Etazini. Pou ki rezon? Mwen konnen anpil nan nou ki eseye travèse, ki, jan yo di l ann Ayiti a, ki gen ti kè, ti kè yo cho, yo pa ka ret tann, yo kouri travèse. Rive w rive Etazini, lè w pral travèse a, ou gen de chans. Swa yo kite w pase, oswa yo voye w retounen. Se fèmen ou pral fèmen. Ou si w pral mande azil tou. Pa egzanp, gen de opsyon. Ou ka antre, ou travèse fwontyè a ilegal, ou remèt tèt ou bay imigrasyon, ou bay imigrasyon Etazini, kote w al fèmen. Sa se lè w al fèmen. E dezyèm opsyon an, se lè ou enskri nan òganizasyon. Lè w enskri nan òganizasyon an, ou enskri, ou ret tann ke yo rele w. Men, toujou bat pou anvan w al fè kenenpòt nan de opsyon sa yo, pou gen rezidans Meksik la nan men w. Pou ki rezon? Si yo voye w retounen Ayiti, ou kapab retounen isit o Meksik san pwoblèm si w gentan gen rezidans lan nan men w. Paske m konnen anpil moun ki fè tèt cho, ki fè ti kè yo cho, yo pa ka ret tann, yo kouri ale, al travèse, aktyèlman yo Ayiti aktyèlman la. Men si w Ayiti, si yo voye w retounen Ayiti, ou gen rezidans Brezil, Meksik la nan men w, padon, ou gentan gen rezidans Meksik la nan men w, ou ka retounen san pwoblèm isit o Meksik. Ou ka retounen al pran chans ou ankò Etazini. Si yo voye w retounen san rezidans Meksik lan, kounye a la ou pral fè menm trajè a ankò. Fò ta, pa konnen si w gentan gen, si w ta gentan gen rezidans Brezil lan, fò ta retounen Brezil pou al retounen isit o Meksik a pye ankò, pou fè menm trajè a ankò. Men si w bat, ou gentan gen rezidans isit Meksik la nan men w, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Sèlman w achte biyè avyon, ou pran vòl, ou vini isit o Meksik ankò. Apre sa, ou ka repran chans ou Etazini ankò. M gon zanmi m konnen, li pran chans li kenenpòt 3 fwa. Se pa yon se move chans li gen, chak lè al pran chans li pou l travèse Etazini, yo voye l retounen Ayiti. Bon chans pou li, li te gentan gen rezidans Meksik nan men l. Chak yo voye l retounen Ayiti, kounye a la, l achte yon tikè avyon, li retounen isit o Meksik ankò. L al retounen pran chans li ankò, yo revoye l tounen ann Ayiti ankò. Nan dezyèm fwa, nan twazyèm fwa, padon, misye gen chans li travèse, aktyèlman la li Orlando. Ou konprann sa m ap di nou an? Alò, pa fè tèt cho, pran san nou. Rive n rive isit o Meksik, nou kapab enskri nan yon òganizasyon ki rele Comal. Epi òganizasyon sa a kapab ba nou yon ti papye pou 1 an. Ti papye sa a, y ap ba nou l antanke vizitè. Y ap ba nou li pou 1 an. Apre pou 1 an, n kapab al renouvle l. Oubyen avan 1 an tou, n kapab fè lòt demach jiskaske n jwenn rezidans definitif la. Men avèk ti papye pou 1 an yo ba nou an, li ba nou, y ap ba, l ap ba nou posibilite pou n kapab antre nan peyi a, n sòti nan peyi a jan nou vle. Nou kapab vwayaje sou li. Avèk li sèlman, nou kapab al pran chans nou Etazini. Men bat pou n genyen l avan. Paske si nou pa genyen l, n al antre Etazini. Yo voye n retounen ann Ayiti, l ap vin pi mal pou nou. Konsèy mwen pou nou, pa fè tèt cho, pran san nou, rive isit o Meksik, antre nan Comal. Si n pa konnen kòman sa fonksyone, nou bezwen kontak, kite kòmantè, ekri m nan kòmantè yo, epi m ap reponn tout kesyon ke n gen. N ap wè sou yon lòt videyo, guys.